Enben, jan m wè l ap ka, e spaghetti sa ap kale, jan li gade m la, e pran de branch pote ban m non, m tou grangou grangou m la, ale pran de branch pou mwen papa. Fè vit, m ap tann ou la, fè vit. Ou kwè wè sa k fèt la menm? Kisa m pa wè non? Depi m ap manje m pa wè nèg. Yo rele misye rele m la menm. Mande misye mande m pou m pot spaghetti. Kisa? Jan w tande la menm. Nan kisa? Spaghetti m t ap manje a menm. Pou bèy kisa? M bay pran de branch ladan. E pou sa misye Men kaka. De branch. Men misye voras. Non, misye pòte. Kijan w ap santi w pou w tande m avèk vwazen an? Oh, an, se sa k nan tèt ou? Se pa sa k nan tèt mwen, men se jan w ap aji an! Poukisa w tris konsa bebe? Jan w ap aji avè m nan, ou panse kè m t ap janm kontan? Men cheri, m kwè m di w deja, tout, tout, tout sa k pase yo e ou menm ki koz, e ou k t ap fè m fache. Kòman sa? Poukisa se mwen ki lakoz pandan w ap chèche jistifye w? Men cheri, se ou menm ki koz. Paske se ou menm ki ta pral pale, ki t al pale m de koze vwazen, si w avèk vwazen an. Konnen m p ap kontan jan de bagay sa. Baby, se pa fòt mwen, m te jis eksite. Se vre w te eksite, men m panse yon eksitasyon pa t sipoze koz yon bann bagay konsa repete. Gad kijan m ap soufri, tèt mwen prè pou m tire rache mwen nan ti. Jodi a abitye kontan apa. Yo wè m bay anpil manje. E sa y renmen. A e nèg pou ki pa dakò manje a, e nèg pou ki di twò piti. Se nèg an mare li pa travay. Isit la e mwen k travay. E mwen k gen dwa manje pi gwo pla. Bèl bagay wi. Lè w ap travay w ap manje. Frè m. Bon. W ap byen pase la. Wi m ap byen pase. Se sa pou wè. Depi w wè manje zizò bat. E poutan m pa vin sou manje a non. Ki kote w prale? M ap al tcheke Obenchi ki bò lakay la. Ayiti w pap manje? Oh, m panse lè m vini m ap gentan fè sa. Lè w vini w ap gentan fè sa. Si w ap wè l tou. M ka fè yon 10 minit la. Non, se si w ap wè manje a la tou. Si w pa t kite l, si w pa ban m li ak tout kè. Lè fini kote w jwenn se jean chire w ap mete, w ap mete la. W ap mete bagay jean chire. Oh, sa ou konnen bagay se depi lè m t ap vin jwenn ou an. Monchè, flanke gouno la nan men. De kèk randevou ou gen, ou pap travay, chaje fanm nan lari a. Mete boul nan la. Mwen si son randevou jodi a, m rate randevou a. Mete boul nan la. Pa gen pwoblèm non. Men m panse, sa ti nèg la ap banm chèk la menm. M te ka kite jodi a, sa pa t ap pwoblèm. Mete boul nan la. Antouka, pa gen pwoblèm. Se pou kiyès? Pou kiyès sa ye? Mwen sa w. Kiyès ki gen ankò? E ou k gen pi gwo fal isit? Ou pa konnen se mwen ki gen pi gwo fal isit? Ou ta met yon ti vyann ladan. M ta met yon ti vyann ladan. Kòm sa deja pase, but ann fikse nou sou aveni an. Ah ebyen cheri, fè ti avanse pou m fè ti kouche bò kote w. Ah baby. Ou prepare rad pou mwen pou m te sòti an? Yes, bebe. Non, jodi a m panse m pral fè kè w kontan paske mwen menm avè w, rekonsilyasyon nou fèt byen. Mwen pa imajine kijan sa te manke m. Ah wi bebe? Yes. Ah, ebyen, m panse jodi a m ap fè ti sòti ansanm avè w tou. Ou pa ta renmen sa? Ou pa t menm bezwen poze m kesyon sa menm. Ban m ti vyann nan frè m. Ba w ti vyann. Bon, kòm ou pa kite m soti jodi a, antouka, m kontan ou bay travay, a bay blag jodi a. Bay blag ou di la. Kondisip deklase w. Men, a m pa kriye pou vyann. Bon, se frè m ou ye. Antouka se lavi paske m pa sipoze nan inivèsite malerezman. Oh ou gen yon bagay pou fè. M te ka jwenn yon ti djòb pou ou. Ou pap fè l. M gen de twa nèg nan katye a la. Pa kou nèg yo ye. Men nèg ap fè kòb. Kounye a di w wè y fon de twa bras nan bay akwa ke nèg yo wè yo veye bagay. Frè ou blaze m mal. Non banm di w. Menm si m pa fè anyen men. Ale di m ap toujou rete la ap ba w fache manje. Pa gen pwoblèm. Se pa premye timoun ki fini lekòl k ale Brezil oubyen Sendomeng. Nèg yo wè a, lè nèg yo fin fè bay ak ou, apre lè yo pase pafen, lè y ap depanse lajan yo pa santi sa w konnen an. Sa vle di tou, si w te fè ti lajan nan apremidi w mete w byen foure, pa gen moun ki t ap di se nan bay ak ou fè. Men bagay la. Antouka, olye m ta fè bagay sa, m pito ale Sendomeng. E nèg yo t ap mete w abil nan metye a. Kòman yo rele misye menm? Ki nèg sa? Apa, oh misye, e nèg yo rele w Bendji a? Misye pa janm pa sou kou mesye. Mèt vini l. Oh apa se la l ap vini. Ki koze? Nèg sa yo toujou gen koze pou yo di papa. Gad koze. Bravo wi. Depi lòt jou m bay Dala yon misyon mesye m pa janm wè manzè non. Kèt. E manzè pa ka pase kaka sou mwen. Bon e mwen ki gen tout babi zuzu yo nan lin nan monchè. M ap tcheke yon lòt fanm pou m fè bagay la. Kès m ta pull up sou li la. M ba Rebecca bri. M ba manzè bri. M ba manzè bri byen rapid. Alo. Wè, kòman w ye la? A, m te gen yon ti bezwen pou ou la wi. E, pase ban m bri si w p ap fè anyen nan blòk kote m toujou ye a. Ya, ebyen oke, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Kòman w ye la? Anfòm, e ou menm? Non, m la konsa. Ah, mwen ap pi klere wi. Oh, kote sa? Ah, ou konnen de mwen, lò la m pa lè ou bèl tapaj. Ok, apèn m ta pral fon ti soti la wi. E sa m santi m wè w tou bèl wi. Konnen. Sa w konnen k pase? So, son misyon m te gen ak yon ti dam ba Dala. Men manzè. Dala? Kiyès Dala? Dala, yon ti dam, ou ka pa konnen l wi. Paske manzè pa twò et la. E, sa w konnen manzè pa twò fokis menm. M santi manzè pa fè pwa pou misyon an. M te prefere ba w bri pito menm. Paske m santi w plis ap. M panse w ka fè bagay yo pi byen. E vre, ki misyon li ye la a? Bon, so, Son gwo, gwo kosto bay. Vye bagay mal pa bay nèt. Gwo kosto? Wè. Wè m di w gwo kosto. Vye nèg nèt. So, gen nèg e konsa yo ye, e konsa pou rele yo, gwo kosto, gwo mal papay, gwo grenn pwa wouj. Misye gen yon ti frè l la menn, misye ap plede maltrete ti frè a. So, e li k ap travay bay. Depi l ap soti, li mete tout bagay anba kad la. Sa vle di, misye gen pou l manje jis lè l vini. An konsa l ap mal jere l? Jan w tande m di w la wi. M deja santi ke se sèl fi k ap ka pran kòb nan men misye. Sa vle di. Ah ok, sa vle di l gen lajan. Ah, misye ap travay. Epi l ap mal jere ti frè a. Wè, egzakteman. Misye ap travay, bay. M deja santi ke depi w met prensip sou ou, w al tcheke misye, w ap bon. Oh, m gentan enterese monchè. Ah monchè, bon e sa m konnen. E pou sa m tcheke w la wi. Bon m konnen w toujou sou sa monchè. Se kote l rete la menm? Ah misye pa ret lwen la non. M te vle tou al avè w kot misye ye. Ebyen, mwen m gentan fè sa avan m soti a ou konnen. E soti m t ap soti. Wè. Depi w di m gen lajan, an nou tou jere sa. Se sa m konnen, n ap tou fè sa nou pare. Ok, ebyen ann ale la. E kote n ap fè? N ap fè isi oubyen n ap desann la? Non, e devan kay la nou ye la. Sa vle di n ap tou janbe. Ebyen ann ale non, pa bezwen fè an nou tou jere sa. Ebyen, devan non m wè si se bouda kabèk de. Oh! Papa! Bon bagay! Gad koze mesye. E kounya, e konsa, e konsa jèn yo ye kounya? Tèt chaje. Men m di m ta di misye sa, e vwazen m li ye. Bon, m ap fè yon jan m pale a misye men m pap di l si se bagay sa men. M al konseye misye paske l sanble yon mal papa frè m. Tèt chaje. Ala defo. Men voras la. On fanm dou. Ay gen la wi Jay. Ay gen la Joey. E jodi a m pa pou kò m non papa. Se sa m wè. Ebyen DJ se Rebecca, Rebecca DJ. Anchante Rebecca. Joby, Rebecca, Rebecca, Joby. Anchante Rebecca. Yeah. Ebyen, Ay. Sa k gen la menm? E kòman mesye sa e di pa t gen manje pou mwen? Adje, gen manje pou. Bon, m te menm panse menm pou m pa te kadnase bagay yo jodi a. Se vre? Wi, ou konnen bòs ap rantre. Ah monchè, bon bagay monchè. E kòman, ebyen ban m fon frape non. Ebyen frape non. Chèz pou ou wi. Alèz. Ala de koze. Rebecca, ou ka fè ti chita, pran ti van ak li. Ok, m Pa enkyete non, m ap vini non. Pa fout manje tout. Pa enkyete w non. Nèg sa bay pwoblèm wi. Li bay pwoblèm. Men m ap met prensip sou li tou. Yo, yo. Yon bagay. Misye ban mwen de ti kal manje men. Son nèg ki tèlman wè, wè tout veso bagay misye pran. Misye tèlman gen defo men. M wè sa. Yo, an palan de sa nèg, gon bagay m ap di w menm. M kòmanse, m sanble kite la wi. Mesye, lòt jou m ak sa menn, nou bloke Joby anba a menn. Kot n te ye? Oh, bro. Nou pat ka la menn. Ou konnen nou gon deal n ap jere. Nou pa t ka prezan jou sa menm. Si n te la, nou te ka jwenn plis brasri. Pandan m ak Samy kanpe menn, nou bloke Joby menn. Misye ban nou 100 goud. Gon nèg ki banm istwa misye menn. Ti misye gen anpil kòb menn. Anpil kòb. A vrè di la, m pa konn sa nou panse, kòman n ap fè rive sou misye, ki estrateji n ap itilize, m pa konnen. Chak nèg gen yon ide menn. Pou nou konstate ki estrateji n ap itilize menn. Kòman sa menn? Monchè, misye kòmanse banm pwoblèm tout jan, tout jan menn. Misye, maten an nan bèl plezi a misye, misye kòmanse di m ranje, ranje valiz pou m kite kay la. Si w wè nèg la di sa nan plezi, men m panse kanmenm yon jou l ap deside tout bon. Ou fin deyò nan kay la monchè. Yo, demach m ap fè la, m gon ti kouzen m menn, m gon ide tèt chaje, m gon ti kouzen m ki lòt bò menn, misye rele Wislen, m kwè se misye ki t ap ede m ak lekòl la menn. M pral ba misye bri epi m ap wè kòman m ka lage l nan yon zile menn. Pou katye a la e mwen ki gen plis lajan. Oh, se vre? Ah, ben bon. Men nouvèl ou pa t konnen. Ah, ou gen plis lajan epi m pa t janm konnen sa. Wè gon bagay ou pa t konnen. Manje ou wè nèg ap manje la, se mwen ki ba yo manje chak jou pou yo manje. Ou Bendjy ou wè la, se lakan miche manje chak jou, maten, midi, aswè. Epi li pa janm di m sa non. Kidonk li depann de mwen nèt. Sa vle di ou gen anpil lajan, ou gen anpil lajan. Oh cheri, ou ta sipoze ban m bil deja. E vre. Poutan, e soti m t ap soti la wi, m t al dèyè yon ti kredi. Paske depi maten m pa manje. Depi maten ou pa manje menm. Ou ta di m sa, men ti mesye yo ap manje w, mwen m ta fè w bon yon ti bagay. Oh, kisa? Sa vle di rès manje yo a pou m al manje? Oh, E pa grangou grangou. Ah cheri, m pa ka vin lakay ou premye fwa epi pou w ap voye m manje rès moun yo anndan. Hein! Se kounya m wap pale. Pa menm bò la. A pa pòt vwazen an ouvri. An m antre. Wi. Oh cheri, sa w fè konsa? E pa frèt. Oh vwazen, eskize wi, m pa t wè si w te okipe non. Eskize wi cheri. E bezwen m te bezwen w wi. Wi, m al. Vwazen. Vwazen, m ta vin kote w vwazen. Ou ka wè se a vwazen. Tande m. Non, non, talè, talè. Nou nan katye a konsa, ou konnen nou pa janm wè fasil. Jodi a w p ap travay. M ka vin kote w vwazen. Bon, nou nan katye a, kòman fè nou san karaktè, nou sanwont. Ak yon solèy cho. Ben sa, mwen m pa renmen. Kounye a, ou vin, lè w vin deranje m la. Vwazen, vwazen, vwazen. Monchè, mwen se pòtay la mwen k ta pi bon pou ou. Vwazen, ok. Franchman. Ok, vwazen. Paske ou pa ka vin deranje m la. Vwazen, vwazen Joby. N ap pale, n ap pale. Ebyen ok vwazen. N ap pale. Adje, gad sa vwazen fè m mesye. M ri pou vwazen an wi. E jan mwen fi la e sou misye la, li gentan fin bon tèt chaje. Lavi sa. Monchè oh. Cheri, epa w ap sye? Ah, ti patnè sa k vin fè m vwazen an wi ki vin fè m nève la. E sa l te vin fè la? De twa kabrit m bay gade, mwen m pa konnen, mwen vin kontan m. Ou konnen w la. W ap vin deranje m. Jan m renmen vyann kabrit cheri, epi w pa fè tiye youn pou mwen. Wi cheri, wè chak fwa w pase men. Nenpòt sa m ap di m dekontwole. Wi. E vre cheri? Adje m dekontwole. Ou wè m gentan bliye tout sa m t ap di. Cheri frè m ou pran lajan. Kot lajan ye la cheri? Mezanmi, ou mèt foure men w. Ou, ou Jezi. Senyè! Yo cheri, telefòn mwen gate wi, mwen gen youn la, m mèt pran l tou? M mèt pran li. Ok. Sa w ap ban m la ankò cheri? Cheri m pa jwenn anyen nan pòch ou ankò non. Tout de pòch yo vid wi. Yon lòt fwa, ou konnen m pa t konnen si w t ap vini, m t ap mete plis kòb wi. Ah cheri, ou te dwe fè sa, menm si w pa t konnen si m t ap vini. E kilè y ap peye w? Lè yo peye m, m ap rele w. E kòman m pral fè konnen? W ap konnen. Ah cheri. M pa ka ret ankò non. Ebyen, n a prale. N a prale wi. Ebyen cheri m ale wi. Ebyen ok. Fò w toujou vin wè m. Ou pa fon ti bo menm non. Ah cheri, lè m tounen ankò, konnen m ap toujou vini. Ebyen ok. M lage maestro Joby. Konbyen yo fini la? Ou konnen, depi w te gentan tcheke m, fò kòb la te fèt. Ah, monchè, tankou telefòn Oh, pitit, m pa t nan rans non, mwen menm. Talè, enben, kòm ou konnen bèy yo la, w ap bèy bil, m ap manje. Se sa bèy yo ye, wi. Yeah. Ebyen, ann ale non. E kòman n ap fè bèy yo? Pa konnen. M p ap ka ba w anpil ladan l non, paske m pa jwenn anpil. Pa gen pwoblèm, men depi jwenn sèlman pa. Ok. M pa t kache di nou frè a, daprè sa m tande menn, si nou si se konsa nou mete nou pou nou pran kòb, genlè 100 goud n ap toujou ka pran nan misye. Fò nou mete kran di a. Nèg la di m konsa se sèl fanm k ka manje kòb a misye. San nou wè. Mesye nou konn sa k pase? Moute plan an pa anyen. Men se konn kijan nou pral moute plan an. Mwen mesye m pap ban nou manti m pa ka moute plan an. M pa ka jwe wòl fanm. M pa konn kiyès nan nou k ap pran desizyon an. Mwen m pa zuzu mesye, m pa konn kiyès nan nou. Ah monchè, sa trè fasil menn. Gad sa non monchè. Misye ka jere sa byen. Misye ap raze bab yo epi nap kill misye monchè. Nou ap degaje w abiye tankou se fanm menn, fè bab yo, fè bab yo menn. A vle di la map fè tchèk on fanm pou ou, pi ka fè mekòp pou ou. Sa vle di wap degaje w, abiye tankou se fanm, bèl ti stil, zuzu. Ou konnen kòman bagay yo ye mafya. Ale ti degaje w menn. Degaje w. Dat 7 plan an fini freo. Pa pale ti jèn, pa pale, sa vle di, sa vle di, kòman nou pral rive sou mouche? Nou pral etidye plan an wi. Sa fini, dat 7 yo. Ou konn sak pase men. Nap bon si misye. E ou konnen depi tout bagay la bon, nap byen pase ankò. A pale, a pale. Men an palan de sa tou, kòman ou fè pale? Ou konnen gen ti vwa. Jadi! A pale, a pale.